Bonjou e bonswa, non pa m se Lalane Ebenezer, tout moun konnen m sou non Edjiminem Lalane. Mwen se yon operatè anjen lou, jodi a mwen la avèk nou pou m prezante nou yon kou anjen lou. Avan ke nou antre nan kou la, kisa ki yon anjen lou? Yon anjen lou se yon machin de konstriksyon ki travay sou chantye e pafwa yo travay nan jaden tou. E diferans ki gen ant pwa lou e anjen lou, pwa lou regwoupe kategori kamyon e trelè etc. E anjen lou la regwoupe kategori traktè tankou chajez pèltez, eskavatris, konpaktè. E premye anjen lou nou gen pou nou wè jodi a se yon chajez sur wou. Chajez sur wou a se yon anjen lou ki te envante pa Joseph Cyril Bamford nan lèzane 1953. Misye se yon anglè, li gen fòmasyon nan Hunter College Ozetazini. Misye fèt an 1916 e l mouri an 2001. Chajez sur wou a se yon anjen lou ki regwoupe de 2 pati. Se yon konbinezon de 2 pati, li gen chajè an avan e kabin nan avèk motè a an aryè. Bon, n ap gen pou nou wè 2 pati sa yo. Premye pati a ki se godè la, kisa nou rele godè a, se li menm nou rele chajè la oubyen pèl la. Li gen 2 pati ladan, li gen pati anba a ki rele bò dentèchajman, se li menm ki pèmèt lè w pral pran yon materyo, se li menm ou mete apla pou pase pou pran materyo a, apre sa pou kave l. Kave a se li menm ki ranmase a. E nou gen gaskèt de debòdeman, se li menm ki anlè nan pèl la ki pèmèt lè w fin kave materyo w ap pran ki pèmèt materyo a pa tonbe atè. An bon langaj pwofesyonèl, nou rele pèl la godè. Godè a li kenbe pa yon bra. E bra a li menm li gen 2 lyezon ladan konekte avèk yon sistèm ki pèmèt li leve e kave sou kave ke nou rele veren. Premye veren nou gen pou nou a se veren de manèv dè bra. Se veren sa ki konekte nan bra godè a, ki se bra pèl la. Se li menm ki pèmèt ke, se veren li menm ki pèmèt bra leve godè a e li bese l. Nou gen lòt veren de kavaj la, se li menm ki konekte avèk anlè godè a, avèk anlè pèl la, ki pèmèt li kave e sou kave. Nan langaj abityèl la, nou di li ranmase e jete. Nou gen pwen datikilasyon an, se li menm ki regwoupe premye pati ki konbine pèl la avèk wou doryantasyon an. La gen yon atikilasyon ki fèt ki pèmèt machin nan li vire agoch e vire adwat. E dezyèm pati a nou genyen ki regwoupe kabin nan e avèk chasi a ki gen motè a avèk de kontrepwa ki regwoupe o nivo de chasi a. Ki wòl li? Se li menm ki la ki pèmèt lè ou leve yon materyo o nivo de pèl la ki pèmèt machin nan pa baskile vè lavan. Nou gen kontrepwa ki o nivo de chasi a e nou ki konn o nivo de arebò traktè a pa anba. E la nou gen kabin nan. Lòt semèn, n ap gen pou n wè anndan kabin nan tout manèt li genyen, chak manèt yo ki mouvman yo fè e tout sòt de lòt bouton li gen anndan l, kòman ou kapab deplase l e kòman ou kapab travay avèk li. Mèsi bokou.